tande tire, piga w vire gade, ann ale avè w wi. Ou mèt tande kanno, piga w vire gade, ann ale avè w wi. MPN o, nou pral fè yon bout o, ann ale avè w wi. MPN o, nou pral fè yon bout o, ann ale avè w wi. Ou mèt tande tire, piga w vire gade, ann ale avè w wi. Près pale, près ekri, près televize, entènot nou yo, san n pa di medya an liy yo, yon gwo bonswa pou nou tout. Yon pwen pou laprès. MPN ki se Mouvman Popilè Nò konstate aprè 88 jou depi CPT a gen l ap taye banda anndan peyi a, anyen pa janm chanje pou retire popilasyon an nan grangou, nan chomaj, nan ensekirite, pandan gen 9 konseye prezidansyèl k ap taye banda sou lajan pèp la, ke yo pa janm sispann souse, yo pa janm sispann tòtire. Kesyon n ap poze, kote woulibè sa yo te ye lè n t ap pran gaz, lè n t ap pran baton, lè ke nou t ap pran gaz lakrimojèn yo? Ki kote sa woulibè sa yo te ye? Kisa move zangi sa yo te fè pou te akonpanye pèp la ki te lage de bwa balanse nan lari a? Jouk jounen jodi a, genyen yon bann militan san yo koule, sa ki nan prizon, nan goumen pou akouche tranzisyon koupe fache sila ki genyen ladan l reprezantan tout sektè politik anndan peyi a. MPN ki se Mouvman Popilè Nò ap denonse mouche Garry Conille ki vle dirije peyi a tankou jal Ariel Henry. Kote li ta. Ki ta chita nan yon rankont chanprèl pou monte konplo sou do pèp la. Aprè tout enstalasyon ni CPT, ni gouvènman Garry Conille lan, nou remake enstabilite sekirite a vin pi mal anndan peyi a. Ensekirite a pa janm kanpe. Kidnaping lan ap taye banda tribò e babò. Gang yo kontinye ap kraze peyi a, boule, piye byen ak male ak materyèl leta anba je touris kenyan yo. Militan pa dwe goumen pou djòb, men se si pa gen djòb. Politisyen pap janm bezwen itilize militan. E militan gen pou pran desten yo yon jou kanmenm. Se arete yo nap tann soti pou nou konnen si Ayiti pa fèt pou Ayisyen viv byen. Ala de koze papa. Humm. Ou pat janm nan mouri èbo, ou vin nan bèchon jwaye. Jodi a, nou konstate Ajanten anvayi kabinè prezidan Vètilè. Ajanten anvayi kabinè prezidan Vètilè ki se reprezantan pitit Desalin wi anndan cpt a. Sa rèd. Ki kote Vènè Jozèf te ye lè militan yo tap mouri? Ajanten pi rèd. Ajanten pi rèd pandansetan Vènè vini tou cho, tou bouke. Li gentan minis lontan. Depi kilè Vènè te manm Pitit Desalin? Se vre, se vre, se vre, ajoute, ajoute, ajoute non Pitit Desalin. Se nou ki te nan lari a depi 14 an pou nou fè Moyiz kote l ye a. Fòk bourik sispann travay pou chwal gagonnen. N ap rele anmwe, nou bouke. N ap toufe. MPN ki se Mouvman Popilè Nò ap denonse politik zonbi sa. Nou menm, Kowalisyon Militan Angaje ann Ayiti, ki se KMAH, nan 4 kwen peyi a, nou mande CPT a ak tout Garry Conille pou pibliye arete direktè jeneral yo nan yon delè de 48 è. Pandan n ap tann nominasyon direktè depatmantal yo, delege, vis delege, majistra, kazèk yo. Si revandikasyon nou yo pa respekte, nou pral lanse operasyon Boukina Faso anndan tout peyi a. Tout moun pèdi! Tout moun pèdi! Tout moun pèdi! Tout moun pèdi! Mèsi. Mèsi laprès.